Vibe lan gen 2 zan. Imajine w kounye an la ke nan moman kowona sa la, èske w panse ke djaz lan bezwen bagay nèf? E èske w ap pran chans lage yon bagay nan mitan kowona sa oubyen ou p ap lage nada? Bon, sou menm ribrik Rebrase 4 la, imajine w ke nou menm nan Vibe nou gon sitiyasyon ki ase, kòman m ta ka di w, bon, ki gon pozitif e yon negatif, paske albòm nan nou fèk gen 2 zan avèk albòm Game Over a, ki te gon siksè ekstwòdinè, donk nou te kòmanse aktivman e nan preparasyon sou twazyèm albòm nan. Donk, e negatif la, se ke, bon, lefèt ke nou vin gen nan konfinman an, m panse ke la, nan moman an la, li prèske endispansab pou, apre konfinman an, pou nou anonse lè koulè. Men, an menm tan tou, avèk konfinman, li ba nou chans pou vreman pou repoze mind nou, pou nou fè yon step back, pou nou kapab vreman travay e sou albòm nan. Donk, pandan konfinman an, I don't know, m pa panse ke n ap lage anyen kounye a. Bon, se si ke ou konnen se yon bagay ki gen anpil ensètitid. Nou pa konn egzakteman mwa pwochen, mwa daprè, kisa sa vle di. Right now, m panse ke li pi enpòtan pou, kòmsi pou n ap avanse a peti pa, byen si, paske akoz de konfinman. Menm nan estidyo, ou konprann, nou pa ka reyini vreman pou n fè yon ti travay. Donk, chak nèg sou bò pa yo, ou konprann, ap fonksyone. Donk, m pa panse, n ap avanse vreman lantman. Men, se si ke sa n ap jwenn yo ase enteresan. Ou konprann, sitou ke nou mete bar la sipè wo avèk nouvo albòm nan. Anpil moun, anpil moun, anpil moun ap tann vreman kijan ke nou pral parèt avèk yon dezyèm albòm. Donk, yo, n ap travay. Li enpòtan, men m pa panse ke pandan kowona, kounye a la, objektif la se sa. Donk, nou fokis, se si ke apre 2 zan, ou konprann, nou te deja konnen nou te bezwen yon dènye albòm, men yon lòt albòm, men la, avèk jan bagay la ap fonksyone la, paske pa bliye tout moun branche sou entènèt, ou konprann, e yo, sa vle di yo ekspoze, so mizik la ekspire pi vit toujou, ou konprann, paske pa bliye nou pa gen anyen pou nou fè ot ke chita sou entènèt la, ou konprann, so ap tande mizik, ap fè yon seri de aktivite, donk la, sa vle di ke mizik ki te, si mizik la te rete yon ti 6 mwa pou l te ba ou, kounye a li vreman ap avanse pi vit. Donk, m panse ke nan moman an la, li trè enpòtan, ou konprann, e pou nou fokis sou pwochen albòm Vibe la. M pa ka bay garanti kilè l ap soti, èske l ap gentan pare by the time konfinman an fini. Mwen menm, mwen gen ase eksperyans pou m konnen ke fòk ou konprann, se lè manje a pare nou sèvi l. Donk, we'll see what happen, epi we'll take it from there. Ou konprann? Donk, bon, nou swete ke tout moun vreman rete pridan, ou konprann, e tande ba yo. Bon, se si ke kowona se yon ènmi ki envizib, sa vle di ke se tankou yon maladi k ap tiye w, ou pa ka wè l. Donk, se la trik la ye, se la kòmsi m ta di w la pi gwo challenge lan ye. So, nou swete tout moun rete pozitif, ou konprann, chèche yon bagay pou fè, ou konprann, avanse, challenge tèt ou, pa kite tan an pase pou w ap gaspiye l. Epi, yo, man, jan m di tout moun, man, n a wè, n a wè nan lòt bò.